La paix et la grâce de Jésus-Christ soient avec vous tous. Nous sommes très heureux d'être ensemble aswè a pou nou al kontinye etid pawòl Bondye ke n ap jwenn on fwa ankò nan 1 Timothée au chapitre 4, men ojodwi n ap fini ak chapit 4 la e la semèn pwochèn n ap antre nan chapit 5 la. N ap salye tous nos auditeurs, nos auditrices. Nou ap salye chak entènot e n ap mande pou Senyè a kapab devèse gras li sou nou an abondans. E n ap pral fè lapriyè e aprè n ap fè lekti. Aprè lekti, n ap wè sa n te wè deja, epi n ap antre nan sa n ap wè jodi a. An nou fèmen zye nou pou lapriyè. Bon et tendre Père, ou menm, Papa souple, ki twone nan syèl la, e ke pa gen pyès kote nan inivè a ki sifi pou ou, e menm lè ou mete tout ansanm, li p ap sifi pou ou. Senyè, nou louwe non w, nou egzalte non w, nou selebre grandè w ki depase lantandman imen. Gen anpil moun ki plis wè l pi fasil pou yo elimine l'idée de votre existence au lieu de chercher à puiser dans votre grandeur pour le bonheur personnel pa yo, olye, Papa souple, yo eksplore grandè ou, Papa, pou yo kapab reyalize petitès yo, epi pou sa kondwi yo a ladorasyon, yo pwofite, yo pito renye lafwa. Senyè, mwen menm pitit ou, mwen kwè nan ou. Mwen kwè ou se kreyatè tout sa ki egziste. Moun ki ta panse lefètke m kwè nan ou, mwen s on stipid, qu'il en soit ainsi. Men un fait est certain, Pè, tout sa je m ban m nan linivè, tout gen yon architèk, tout gen yon otè, mwen pa ta ka arive sezi ni konprann un univers aussi complexe, avec un environnement si beau et si diversifié, Papa souple, te ka l'œuvre du chaos, l'œuvre du désordre, l'œuvre du Big Bang. Senyè, mwen kwè nan ou. Mwen kwè ke lanmou, Senyè Jezi, pèmèt ou abandone ladorasyon ke w t ap resevwa des êtres saints au ciel e ou dakò vin antre dans l'existence humaine, dans l'histoire, epi pou fèt nan yon ti kote ke yo rele Bethléem, nan yon pozisyon trè imilyant parmi les animaux. E moun ki te ba w valè, se moun ke sosyete a pa t bay valè, kote w te fèt la. Se moun ki soti byen lwen, Papa souple, ki konn sa w ye, ki konn valè w, ki te vin adore w. E sa k te pi pre w yo, non sèlman yo pa t adore, yo t ap chache pou yo touye w pito. Et la réalité, c'est que environ 30 ans plus tard, yo touye w vre sou yon kwa. Men se ou ki pran volontèman lanmò a, paske sa te fè pati de misyon. Konsa, Senyè, mwen konfese aswè a ke lanmò w li salvifik pa nati e li la pou l vin sove tout moun, men se moun ki imilye yo ki kwè nan ou. Mwen kwè nan gwo evènman ki te pase nan jou rezireksyon an, nan dimanch maten. Mwen kwè ke tonbo a te woule, wòch la te woule, pa pou soti nan tonbo a, men wòch la te woule pou lòt yo ka wè ke tonbo a li vid. Mwen kwè e mwen konfese ke sa w te di ou t ap fè a, ou fè l vre, paske w voye ban nou le Consolateur, le Saint-Esprit. Pandan ke ti gwoup la te nan chanmòt la, li desann sou yo sou fòm flanm dife. E Sentespri sa, jodi a, ou kominike l a chak grenn moun ki aksepte w dans les eaux du baptême, au dire de Actes 2, verset 38, ki te di, Repentez-vous, que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Merci pour ce don ke ou fè m, ke ou fè tout moun ki kwè nan ou yo. Seigneur, merci, Papa souple, pou sa ou fè pou nou, kote ou kite yon ligne de communication ouverte 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, e ligne de communication sa ki ouvèt la, li pase par la prière. Ou tande n chak fwa n priye. Wi, m konnen gen kèk lè nou pale avèk ou, ou fè kòm, ou fè soud zòrèy, men se pa paske ou pa tande vre. Se paske swa lè pou reponn nou an pa ko rive, oubyen sa nou mande w la l pa nan plan w, oubyen gon bagay w ap fè nan nou toujou. Men mwen fè sèten, ou toujou tande nou. Seigneur, mèsi pou chak grenn priyè ke mwen menm sèvitè w, mwen adrese a ou, ke ou tande. Mèsi, Papa souple, pou chak grenn tou ou te chwazi pa tande nan yon epòk paske ou t ap fè m. Seigneur, konsa, nan moman sa, mwen adrese w pou sè Gachette Esther, geri li. Mwen adrese w pou frè Destin, geri li. Mwen adrese w pou pastè Noelson Jacques, geri li. Mwen adrese w pou la sè Mérianise Jacques, fè entèvansyon majistral ou an favè li e geri li. Senyè, mwen adrese w pou la sè Marie Thérèse Michel Casséus, n ap mande w fè entèvansyon an favè li. Senyè, mwen adrese w pou chak grenn frè ak sè nan legliz kretyèn Eau de Vie yo, ke se swa nan Marmelade, ke se swa Morne Blanc, des Dunes ou ici, là où nous sommes à présent. N ap mande w chak moun sa yo, beni yo. Pè, nou priye w, Papa souple, pou kado, pou n di w mèsi pou kado ou fè sè Edna Jean Sterlin, e n ap di w mèsi pou kado ou fè sè Juliette Adolphe Barthélémy, e n ap mande w, au nom de Jésus de Nazareth, ou va préserver nos enfants pour la magnificence de ton nom, pour que l'ennemi puisse voir que toi, quand tu donnes, tu donnes, et quand tu agis, tu agis. Seigneur, mwen priye w pou pastè Garçon avèk ses difficultés e n ap mande w, Papa souple, pa kite l pou kò l. Mwen priye w pou tous les pasteurs de la mission chrétienne d'Eau de Vie. N ap mande w, Papa souple, asiste yo, ba yo sékirite, fè des choses extraordinaires en leur faveur. Papa, nou priye w pou les familles en deuil dans la communauté chrétienne. Nou priye w pou la famille Février, la famille Legrand, la famille Barthélemy. E papa, n ap mande w tanpri, ou va konsole yo. Mwen priye w, papa souple, pou la famille Augustin, la famille Fleur. Papa, n ap mande w tanpri, tanpri, bay konsolasyon. Senyè, aswè a, sonje sè Julienne, aji an favè li, ba li gerizon pa w, e nou va egzalte w, nou va sote ponpe pou n di kòman w gran, kòman w bon. Senyè, mwen remèt nan men w peyi sa kote w lage nou an. Se ou k kale nou la. On bèl ti peyi, on bon ti peyi, on peyi rich. Men on peyi ki gen anpil grandè ladan l, men on peyi tou ki, depi plis pase 2 syèk, apre l fin pran endepandans li, nasyon oksidantal li yo kenbe l ajenou. Yo jwenn an seri de restavèk ki di yo se Ayisyen pou yo itilize, papa souple, gen ladan yo ki pa menm wont pou yo di atravè lè medya ke yo t ap sèvi Leblan. E gen anpil nan moman sa n ap pale a la, k ap dechèpiye peyi a, y ap fè piyay. Senyè, pa kite yo chape. Senyè, pa kite yo chape. Senyè, pa kite yo sove. Senyè, pati dèyè yo, menm si pye yo bon, menm si yo konn kòman pou yo antre tèt yo nan twou, m ap mande w, papa souple, antre pran yo. Pou ke, Senyè Jezi, ou fè sa w ap fè avèk yo a, e pou bay peyi Dayiti le repos, afin que nous puissions jouir cette belle nation ke w ban nou an. Pè, chak moun k ap nan etid lan prezansyèl, beni yo. E chak ki avèk nou atravè lè medya, Beni yo. Ban nou tan ekstraòdinè. Nou mande w gras sa yo, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La paix avec nous. Nou, kòm te anonse, nou pral fè lekti de 1 Timothée chapitre 4, tout le chapitre, les versets 1 à 16. 1 Timothée 4, verset 1er jusqu'au verset 16. E aprè lekti la, n ap revize sa n te wè deja. Salut mes sœurs. M ap revize sa n te wè deja. E aprè, nou prale antre nan matyè pa nou pou jodi a. Tout moun ki gen Bib yo nan men w oubyen ki genyen les appareils ki gen Bib ladan yo, mete yo sou mòd davyon, epi ann nou li ansanm 1 Timothée au chapitre 4. Mais l'Esprit dit expressément que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Par l'hypocrisie de faux docteurs portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience, prescrivant de ne pas se marier et de s'abstenir d'aliments que Dieu a créés pour qu'ils soient pris avec action de grâce par ceux qui sont fidèles et qui ont connu la vérité. Car tout ce que Dieu a créé est bon. Et rien ne doit être rejeté pourvu qu'on le prenne avec action de grâce. Parce que tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. En exposant ces choses au frère Timothée, tu seras un bon ministre de Jésus-Christ, nourri des paroles de la foi et de la bonne doctrine que tu as exactement suivie. Repousse les contes profanes et absurdes. Exerce-toi à la piété, car l'exercice corporel est utile à peu de choses, tandis que la piété est utile à tout, ayant la promesse de la vie présente et de celle qui est à venir. C'est là une parole certaine et entièrement digne d'être reçue. Nous travaillons en effet et nous combattons parce que nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant, qui est le Seigneur de tous les hommes, principalement des croyants. Déclare ces choses et enseigne-les. Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. Jusqu'à ce que je vienne. Applique-toi à la lecture, à l'exhortation, à l'enseignement. Ne néglige pas le don qui est en toi et qui t'a été donné par prophétie, par l'imposition des mains de l'assemblée des anciens. Occupe-toi de ces choses. Donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Et l'apôtre Paul te di au départ que l'Esprit dit expressément à son Église, ou bien à son serviteur Timothée, dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi. Et mes chers amis, ceci est tellement vrai, à travers toute l'histoire de l'Église, ou jwenn gen moun ki te abandone lafwa. E jodi a, gen moun mwen avè w te konnen ki te kretyen fèvan. Gen ladan yo ki te konn menm resevwa tit pastè e ki mentenan pa kretyen ankò. Se yon jèn, se yon wont lè n ap di l, lè n ap panse avèk reyalite sa a. Men se vre, gen moun ki te kretyen yon lè ki chite. Gen moun ki di, non, yo pa t kretyen dans un premier, yo pa t kretyen ditou. Non, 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 yo te kretyen. Dayè, la Bible dit, il abandonne quoi? La foi. S'il abandonne la foi, c'est que à un temps, il embrassait la foi. Dans la parabole des 10 vierges, les 10 sont appelées vierges. Au départ, tout te gen lanp, lwil nan lanp yo. Men à un point, gon néglijans espirityèl ki fèt, gen yon abandon ki fèt, ki fè lwil nan lanp yo seche. Èske l seche paske yo te panse retou a son mokri? Èske yo kite l seche paske yo panse ke yo t ap gentan gen ase davètisman ke epou a ap vini, lè sa yo ta rapwovizyone yo? Kite m fè w konnen, nou tout ki la, pèsonn pa konn ki lè lè pa nou ap rive, tande. Lesansyèl, se pou n toujou genyen lwil nan lanp nou. Lesansyèl, se pou nou toujou abita, mezon kote Sentespri ka taye banda. La pa vre? Lòske anndan w, 24 è sou 24, 7 jou sou 7, ou konprann, 52 semèn de lane, 12 mwa de lane, Sentespri ka kwaze pye l anndan w. Pa gen pè non sòti. Konsa, mes chers frères et sœurs, jan m te di w il y a quelques semaines, tanpri, fè m gras, pa yonn nan moun ki abandone lafwa, tande. E m ap di sa, si l'un de nos auditeurs ou auditrices ki on lè te nan lafwa, ki abandone lafwa, pandan ke gon ti kal tan rete, m ap di w prese tounen. Prese tounen. Paske la réalité, c'est que Jésus-Christ ap tounen. La réalité, c'est qu'il y aura un jugement après la mort. La réalité, c'est que la vie d'ici-bas, c'est pas un point final. Se yon pwen ale à la ligne. Et le reste de la dictée, le reste de la vie, c'est pas une vie de 25, de 50, de 80, de 90 ans, de siècle, 30 ans, c'est pour l'éternité. Konsa, mes chers amis, mwen ankouraje nou, ann nou pa abandone lafwa. Men youn nan bagay pou n fè pou n pa abandone lafwa, se pou n pa kite n sedui par les esprits séducteurs. Fò n pa kite nou konvenki par les doctrines de démons. Gen anpil moun, se sedui mond lan sedui yo. Gen moun mond lan sedui yo paske yo di fò yo gen lajan e yo di tout kondisyon pèmiz. Depi se kòb, vin avè l. E lefèt ke yo gen foli, gen lajan e tout kondisyon pèmiz, enben, nan al chache lajan, gon kondisyon ki mennen yo ki kote? Ba dyab. E lè sa a, kiyès yo bay tò? Legliz. Tanto yo di se legliz ki pa t okipe yo. E ou konn sa k konn bèl la? Anpil nan moun sa yo ki konn di legliz pa fè sesi pou yo a, legliz fè yon bann pou yo wi. Yo jis pa janm satisfè, yo jis toujou ap bay moun chay. Poukisa? Anpil fwa, yo kite dezòd anvayi yo, yo pa kontwole sa yo genyen. Paske gen de moun ki gen yon pwoblèm avèk lajan. Moun nan gen 1000 goud, li nan plèd pou l fin depanse 1000 goud la. Mwen konprann, non? Li gen 1000 goud, li nan plèd pou l fin depanse 1000 goud la. Li achte sesi, li achte sela, li achte sela, epi vroup, 1000 goud fini. Kounye a demen sa k pase? Li pa gen. Ò, si l te gen disiplin pou l te itilize 1000 goud la bon esyan, selon jan sitiyasyon li, kondisyon li ye, li te ka kondui 1000 goud la menm 2 jou, menm 3 jou, menm 4 jou menm. Selon jan sa ye. Èske w la? Mes chers amis, kite m di w yon bagay. Ann pa bay moun chay lè n kite lafwa, tande. Lè n kite lafwa, se tèt nou pou n bay tò. O wi, gen pastè ki mechan. Wi, wi, gen pastè ki fè abi. Wi, gen moun anndan legliz ki di vye koze. Men se pa ou sèlman yo di vye koze, non. Gen moun ki nan legliz yo pran anpil desepsyon deja, wi. Men yo pa ki? Yo pa kite. Donk, tanpri, si moun ap vin di w, Labib di pa marye, pa okipe yo. Paske se sa yo t ap di la, pa marye. Le mariage tèlman enpòtan, premye maryaj la, kiyès ki selebre l? Dieu, dans le jardin d'Éden. Kounye a, pou yon moun kanpe, l ap di m pa marye. Ok? Donk, yon moun di w pa ka manje tout sa Bondye kreye, di l li pa ka manje tout sa Bondye kreye. Men ou menm, tout sa pa fè w mal, ou ka manje l, se manje l. Sèl sa ou dwe fè, ou dwe pran l avèk aksyon de gras. Priye sou li. Priye sou li. Ou gen dwa di ke kalalou gen twòp grenn anndan vant li, ou p ap manje l. Oubyen pwason gen de je k ap gade w, ou p ap manje l. Men ou pa ka anpeche yon lòt moun manje l. Sèl sa w bezwen fè, se priye sou li. Ou sonje an Acte 9, lòske, Acte 10, lòske lapôtre Pierre, konprann, li te wè vizyon an, vwa de Dieu te di l tiye manje, li di l pa konn met bagay ki pa pur nan bouch li. Letènèl di, pa deklare impur sa mwen menm mwen deklare pur. Lapôtre Paul, li ankouraje Timote pou fè travay la. E li di Timote nan vèsè 6 la, en exposant ces choses aux frères, tu seras un bon ministre de Christ. E nou te di w semèn pase, ekspoze a, se etale avèk kalm, avèk bèl detay, toutes les vérités des Saintes Écritures. Se pa ou pou ap fè m fòse moun nan kwè pawòl la. Se pou ansenye l tèlman klè pou l wè verite a. Se sa k fè ke lè w nan etid, fò Bib ou toujou nan men w. Pou w ka wè sa k ap di a. Pou w ka sezi sa k ap di a. E lapot Pòl mande Timote, lè l ap fè ekspozisyon an, pou l pa fè l avèk awogans, men pou l fè l avèk pèswazyon. E, mes chers frères et sœurs, pou s on bon ministre de Christ, fò nouri de la parole de Christ. Gen moun ki bay tèt yo kòm travay pou yo jwenn fot anndan Bib. Gen moun ki tèlman ap chache fot anndan Bib, lè yo jwenn nan yon vèsyon fransèz, pa egzanp, lè y ap tape, konprann, si yo ta dwe di saj, yo di sa epi je a yon lòt kote, yo di men fot. Oubyen, si gen yon akò gramatikal ki mal fèt, te dwe gen yon aksan egi, oubyen te dwe gen yon e muet pa mete, yo di yo jwenn fot. Yo pran menm fot gramatikal dans la langue française, y al rele l fot, alòske lè Bondye t ap kominike Bib li a, li te kominike l an grèk, se pa an fransè. Gen moun ki fò, ki pran yon figure de style, swa ipèbòl, swa parabòl, swa litòt, li pran l pou l ka di, men gen fot anndan Bib la. Si w ap chache fot, degaje w. Men mwen menm, sa m konnen, Bib lan, li verite, e li san erè. Nan tèks orijinal, nan kominikasyon orijinal la, li san erè. Se vre, gen dwa gon on skrib gen dwa t ap kopye, li sote on mo, men se pa pawòl Bondye a t manke mo a, se skrib la t manke mo a. La pa vre? La parole de Dieu li vre, li wi, li amèn. Pou sa, Pòl te mande a Timote pou l repouse, ou konprann, les contes profanes, vye bagay fab moun ap di, ou konprann, pa egzanp, k ap vin avèk yon seri de vye istwa, kont de kòman mond te kreye. Yè, gon on alò, syantifik, entre guillemets, ou konprann, k ap bat pou l vini avèk agiman pou l montre ke Jezi Kris te gen madanm. Kisa l jwenn? Li jwenn yon bout maniskri, yon bout pachemen. Yon bout pachemen ki fin epwize, ke se avèk gwo pwojektè pou ka eseye sezi mo yo, e li itilize sa pou l ap fòse di ke Jezi te gen madanm. Sa w vle fè, fè l. Sa w vle fè, fè l. Men yon fè sèten, lè Jezi Kris t ap pale ansanm avèk manman l Mari, li di Mari, fanm, kisa sa gen pou wè ant mwen menm avè w? Èske l te di manmi? Èske l te di ma mère? Li te di fanm. Kounye a la, si 1000, 2000 an apre, on moun wè on bout maniskri konsa, epi ou vin wè Mari, epi ou wè fanm, epi pou ap di ke Jezi te gen kisa? Kretyen, tanpri, ann pa kite moun sakaje fwa nou, tande. La parole de Dieu li verite. E tout sa l di yo, ou pa wè l jodi, w ap wè l demen kanmenm. Donk, konsa, lapot Pòl di Timote, exerce-toi à la piété. Donk, chache mache dwat, chache mache an amoni avèk Dye e avèk moun. La pa vre? Tout moun ki sou kote w, pa poulpoul, silvouplè. Pa magi. Pa pat tomat. Gen yon seri de moun, se magi yo ye, yo nan tout sòs. Tout sòs. Vodouyizan ap fè vodou, yo ladan. Konprann? Rara pral soti oubyen bagay kanaval monden ap soti, yo la, yo ladan. Yo di yo eklere. Konprann? Yo yon kote, ou wè m di w la, gen dwòg k ap bwè, yo la, yo ladan. Tanto lè yo fin kite zòn nan, je yo wouj kon mèt kòk. Yo di se sosyal. Men kite m fè w konnen ke gen anviwònman pa pa w, tande. La pa vre w? Gen anviwònman pa pa w. Si w bezwen fè kretyen, tout bon vre, gen kote w te konn pase 10 minit, kounye a se men ou voye. Gen kote w te konn pase 2 zè de tan, ou pase, ou bay lanmen. Ou ale. Gon moun ou te konn fè tout jounen ansanm avèk li, ou konprann, ou rive yon lè ou vle fè levanjil, enben se chanje w chanje orè, ou pa k chita kot moun sa chita. Pwoblèm ou gen avè l, nope, syèl ou ap jere. Paske la vérité c'est que les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ou byen a yon moun k ap fè move bagay, poze w. To ou ta w ap fè move bagay kanmenm. Ou fè kole chenn ou a yon moun k ap fè zewo tounen nèf, ou toujou ap reziste, ou konprann, lè l ba w ou pa pran, enben, yon lè l ap fin fè yon gwo zewo tounen yon gwo nèf, epi afè w p ap bon, epi l ap ofri w yon 10 000 dola, w ap di, Jezi, ou konnen, epi w pran l. Sa k fè sa? Ou te kole avè l. M p ap janm bliye ke lè manman m te konn ap bat pou l mete nosyon sa yo anndan tèt mwen, m te toujou panse se pawòl granmoun. Men poutan, plis m ap grandi, plis m reyalize se gwo sajès. Kounye a, gen de nan moun sa yo, M remake depi m ta kontinye byen avèk yo, y ap prale met nan twou, enben, m retire. M retire kò m. Retire kò m. Mal la, ou p ap janm fè l menm jou a, non, papa. Se ti kal pa ti kal. Ti kal. Ou gen pitit ou, gade fim avè l. Si w ap gade ti komik k ap fè moun pè avè l, premye jou l ap gade ti komik lan, li mete tèt li sou vant ou. Li pa ka gade, li pa ka gade. Ou konprann? Tanto aswè lè l al dòmi, li pa ka dòmi. Li pa ka dòmi. Men chita avè l demen, gad ti komik ankò, menm ti komik lan, k ap fè l pè a. Li rive yon lè, li menm, li pa ka gade l ase. Paske li vin rive yon lè, sansibilite l la ale. Menm bagay pou lemal. W ap pratike lemal. Si w rete nan mal la, yon lè w ap wè mal la nòmal. Èske nou tande? L'apôtre Paul dit, l'exercice corporel est utile à peu de choses. Efektivman. E pou yon ti kal tan, efektivman. Pran 2, 3 semèn, w ap fè egzèsis la, w ap wè ke vant ou ap bese, w ap santi w anfòm, w ap santi w ka chita alèz, kanpe leve rapid, jenou w anfòm, men fè yon ti kanpe pa fè l wè non. W ap vin tounen menm jan an oubyen pi mal. Pran yon ti kal tan. Gen moun ki pèsevere ladan l, ki nan gym chak jou, enben pa yon pwoblèm, pandan tout 80 an, 100 tan w ap nan gym nan, w ap jwi benefis yo. Men yon fè sèten, ap gen yon lè, ou p ap ka fè absoliman anyen. Donk, pou yon ti kal tan. Men lòske ou gen lakay ou lapyete, li itil a tou e a tout tan, paske lapyete ap ba w benefis dan le tanporèl e l ap ba w benefis dan letènèl. Konsa, zanmi m yo, frè m, sè m yo, annou fè yon jan pou nou viv pou Bondye. Annou fè yon jan pou nou viv pou moun ki sou kote nou yo, nou se yon bon egzanp pou yo, nou se yon benediksyon pou yo. Amèn. Ann fè yon vizite vèsè 4, vèsè 16, eskize mwa, vèsè 11 a 16 la ankò, pou nou kapab al fè etid detaye pati sa. Lapot Pòl di a Timote, déclare ces choses et enseigne-les. Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. Li di Timote, vèsè 13, jusqu'à ce que je vienne, applique-toi à la lecture, à l'exhortation et à l'enseignement. Ne néglige pas le don qui est en toi et qui t'a été donné par prophétie, par l'imposition des mains de l'assemblée des anciens. Occupe-toi de ces choses. Donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. Veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. La bravo. L'apôtre Paul au verset 11 dit, déclare ces choses et enseigne-les. Pami pawòl ke Pòl mande pou deklare yo, ou jwenn sa ki nan vèsè 10 la. Nous travaillons en effet, nous combattons parce que nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant. Yeah. Nou te wè l dènyèman. Nan wout pou n al nan syèl la, fò n travay di. La pa vre? Fò n travay di. E travay di a, se pa sèlman yon dirite fizik, men gon dur labeur spirituel. Paske sètèn fwa, Satan livre kèk batay ansanm avè w. Li pa ba w ti tan pou pran souf non. L ap avè w. Donk, lè konsa, ou oblije rete djanm, an alèt. Lè konsa, e m swete w fè sa, menm lè ou pa santi w gen gwo atak, tout bagay, lè konsa, antanke kretyen, ou dwe toujou ap priye. Se pa pou granmesi lapot Pòl di kretyen yo pou yo priye san sès. Priye san sès. Ou sou bisiklèt la, olye w ap panse a lòt bagay, chante e priye. Ou sou motosiklèt la, pandan w ap bay gaz la, di de mo priyè. Ou sou volan, priye. Ou nan travay la. Ou gen dwa w ap tire X, ou gen dwa w ap voye kout pèl, ou gen dwa w ap trase yon kay, m pa konnen, yon wout, etsetera. Ou gen dwa prepare yon pwosè. Priye. Priye. E kite m di w, tout kretyen nan nesesite priye, men kretyen ayisyen plis nan nesesite priye toujou. Nou pa konprann sa m di a, non? M ap redi l ankò. Tout kretyen nan nesesite priye, men kretyen ann Ayiti yo, kretyen ayisyen yo plis nan nesesite priye toujou. Gen k ap di, kisa k fè nan nesesite priye pou toujou? Ayisyen priye pase tout pèp. Bravo. Si Ayisyen priye pase tout pèp, glwa a Dye. M t ap renmen sa. Si Ayisyen priye pase tout pèp, glwa a Dye. E se petèt se paske nou priye pase tout pèp ki fè gen bagay yo te dèyè fè nou pou anglouti nou, ki fè yo pa rive anglouti nou. La réalité, c'est que pa gen moun k ap priye ki nan pèn. La pa vre? La réalité, la vérité, c'est que pa gen moun k ap priye ki nan pèn. Konsa, pa neglije priye. Travay di. E ou sonje, li te pale nan vèsè 10 lan toujou, li di ke nous combattons. Konbat, eskize mwen, konbat. Nan tèks la, se, li di agonize. Sa vle di se yon lit espirityèl entans ki fè w swe espirityèlman. Se kòmsi ti ponyèt ou fèb, ou santi w pa ka bay, pa ta ka kenbe ankò, men ou kenbe kè jiskaske Bondye vin delivre w. Et notre espérance, il est dans le Dieu vivant et vrai. Nou menm ki la, ki se kretyen, nos chers internautes ki avèk nou à travers nos plateformes, depi w se kretyen, ou se moun ki gen esperans. E m ap di w, se pa l'espérance de la vie éternelle seulement, gen esperans sou tè. La pa vre? Gen kèk fwa, moun nan gade w, li wè w, li panse se yon moun li ka touye fasil. Lè l vin fè tenten l lan, tenten l lan tounen sou li. Men kisa k fè nou kanpe? Se notre espérance dans la délivrance de Jésus, de Jésus-Christ. C'est notre espérance que nou pa pitimi san gadò. Nous avons les anges de Dieu qui nous surveillent par devant et par derrière, à droite comme à gauche, et tantôt en haut, tankou anba. Nou pa moun ki san esperans. Paske Bondye nou an ki se le sauveur de tous les hommes, patikilyèman moun ki kwè nan li yo. Konsa, vèb deklare a, menm jan avèk vèb ansenye a, de vèb sa yo, yo a lenperatif prezan. Si, menm si, padon pou m di w sa, enperatif, tout tan prezan, ke se swa enperatif, ke se swa endikatif, nan lang grèk la, li siyifi yon aksyon ki kòmanse e k ap kontinye. Si se yon enperatif, se yon òd Bondye ba ou jodi a, men òd sa a la pou jiskaske l tounen. Èske w la? Konsa, òd que l'apôtre Paul li bay à Timothée, déclare ces choses, enseigne-les, tous les deux, se kòmandman, se òd, ou konprann? Yo à l'impératif présent, et tous les deux, se bagay ke Timothée dwe fè jiskaske l al anba tè. La pa vre? Chak jou nan vi nou, nou ki se minis de Dye, nou dwe deklare laverite. Chak jou ki nan vi nou, nou menm ki se minis de Dye, nou dwe ansenye laverite. Nou dwe ansenye les principes moraux et les principes spirituels. Pa lè vant nou plen, pa lè nou santi n ka fè l, men se tout tan. Lè n fè sa, ki wòl sa gen ladan l? Lè n toujou ap ansenye prensip moro, prensip espirityèl, li epanye kretyen yo de danje. La pa vre? Li epanye n de danje. Li epanye n de pyèj. E anpil pyèj sa yo, ce sont des pièges des faux docteurs. Moun k ap bat pou yo sabote la parole de Dieu. Le ministre de Dieu, li dwe fè otorite de la parole de Dieu, e li dwe fè usage de otorite ke Bondye ba li pou l bloke oubyen stope tout vye pratik, tout vye ansèyman, doktè al ansenyan tèt anba yo ap bay yo. La pa vre? Si on moun ap ansenye sa Labib pa di, Bondye ba w otorite pou di l sa l di a pa sa. Men pa bliye, san awogans, san ògèy. Men se pou di li l, pou klarifye l ba li. Men sa pa vle di ke li menm li p ap pran yon reyaksyon dawogans. Èske w la? Ou gen dwa di l kalmeman, men li menm li aji vyolamman. M sonje, katye m leve te toujou anvayi avèk Temwen Jewova. Pa mande Bondye lè vakans. Bon, chak jou nèt. Men gen yon lè, yo vin lakay la, m te la. Dans un premier temps, m fè kòmsi m avèk yo, pou m ka tande yo byen. Epi, apre kwa, m kòmanse ap ba yo vèsè pou nou li ansanm. Pou nou li ansanm. Lè rive, yo remake kote m pral ansanm avèk yo, ou konprann sa m di w la, gen youn ki eklate sou mwen. Epi l di, ou menm ou fou! Epi lè l di m ou fou a, li gentan pete pòt la, l soti. Men menm semèn nan, menm gwoup moun yo prèske, alò, on ti jan pi fon nan katye a, on lòt gwoup ap konvenk yon lòt frè nou nan menm legliz. Lè l gade wè frè a, konprann, ap lage tèks sou li, vèsè sou li, ap montre l kontradiksyon ki gen lakay kote l la, nèg la tèlman nève, li pran tèt frè a. Li pran tèt frè a, l peze l. Epi misye te gen gwo zong, li blese frè a. Sa pa bon. Frè a se yon frè ki te bege. Frè a di, ou gen chans wi. Ou gen chans, Bondye pa kite m ba w de twa bannann wi. La pa bon. Men, se pa yon aza non. Pou konn pawòl la, fò w etidye pa pawòl la. Se sa k fè Pòl pral, se sa Pòl pral di a Timote pita. Pou konn pawòl, fò w etidye pawòl la. Donk, silvouplè, le ministre de Dieu, li, Bondye egzije l pou l ansenye san fè lachte. La pa vre? Gen moun ki lach. Si l ap fè yon ansèyman, li konnen gen yon moun ki nan oditwa la ki pa dakò a sa l ap di a, li touchan. Gen moun tou, li konn verite a, men l bay verite a selon kote l ye. Te gen yon pastè Gonayiv, m konn trè trè byen, ki te gen yon grenn legliz, men legliz la gen plizyè pankart. M pa konn si w konprann non. Yon sèl legliz, men legliz la gen plizyè pankart. Semèn sa a, tèl gwoup blan ap vini, pankart blan an leve. Èske w la? Epi legliz la tou ale avèk sa blan ap di. Kon gwoup blan sa ale, on lòt dezyèm gwoup blan ap vini, on lòt pankart monte. Nan kisa moun sa yo ye la? Y ap jere vant, y ap chache manje. Y ap chache manje. Kretyen, alò le ministre chrétien, li pa dwe pè moun lè l ap ansenye verite a. Le ministre chrétien, li dwe ame l de kouraj pou l fè travay Bondye a. Lapot Pol di a Timote, déclare ces choses et enseigne-les. Donk, Timote te dwe kontinye a pratike de bagay sa yo. Li te dwe kontinye a egzòte e a ansenye. Li te dwe egzèse pouvwa pastoral li pour le bien-être de son troupeau. M ap redi l. Timote te dwe itilize, egzèse pouvwa pastoral li pou byennèt mouton ke Bondye ba l gade yo. Mwen se pastè. Kit se nan ansèyman, kit se nan pratik kotidyèn, sa m dwe fè, li dwe nan enterè w. Ok? Donk, si on bagay fo, m pa dwe vin avè l. Alò, pou gen pwòp pitit ou, pou konn on manje gen pwazon, epi w ap pran ti kiyè, w ap di a bouch ou, epi w ap mete l nan bouch li. Lè l mouri, kiyès ki tiye l? Ou menm. Donk, m p ap janm vin a pwazon ba ou. Le pasteur, li gen pou devwa pou l réfuter les fausses doctrines par une exposition calme et convictionnelle de la vérité biblique. Se djòb nou sa. E nou dwe fè l chak jou Bondye mete. Le pasteur doit déclarer, prêcher, exhorter. Le pasteur doit enseigner, et ceci chaque jour. Maintenant, vèsè 12 la, li ase enteresan. Ann gade vèsè 12 la pou nou wè. Au verset 12, l'apôtre Paul dit à son protégé Timothée que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en charité, en foi, en pureté. Premye seksyon nan vèsè a, li di que personne ne méprise ta jeunesse. Kite m fè w konnen ke de tout tan, le monde religieux pa janm valorize la participation des jeunes. Jenès toujou meprize. Poukisa yo di ke la jenès, pou yo ka vle di se yon peryòd kote nou aji avèk enpilsyon, avèk pasyon, kote nou pwofite pito de vigè fizik olye nou itilize sajès. Konsa, diran peryòd jenès, jèn yo konn fè anpil erè ke lòm pa padone. Menm lòske lòm ki pa padone a, li menm tou, li pa pafè. La pa vre? Gen anpil legliz, yo pa bay jèn fè grand choz. Paske yo di yo pa fye jèn. Men se yon erè grav. Se yon erè grav. Paske vle pa vle, nou prale. Alò, lè w pa ba l travay pandan l jèn nan, kan l ap fè konnen sa pou l fè lè w fin granmoun? Dezyèm bagay, nou pa gen enterè pou n pa bay jèn yo travay. Paske anpil fwa, se pandan y ap fè travay Bondye a, yo wè nesesite pou yo mache yon fason ki fè Bondye plezi. Travay pou Bondye a, li konstitye yon motivasyon pou yo, pou yo viv pou Bondye. Wè, nou pa gen enterè. Alò, lè lapot Pòl di que personne ne méprise ta jeunesse, m pa konnen ki laj ki nan tèt ou pou Timote. Men, le mot ke yo tradui pa jeunesse, se néotès. Yo te itilize mo sa a pou tout moun ki pako gen 40 an. Sa di ke ou mèt gen 39 an, y ap rele w jèn gason. Ok? Donk konsa, mo jenès Pòl itilize pou Timote a, konprann, li pa di se Timote te gen 12, 13, 14, 15, 18, 20 an. Non, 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 non. Timote te, dayè, lè lapot Pòl pran Timote pou al avèk li an misyon, a jodi a, pandan Pòl ap ekri a la, gen prè de 13 a 15 an ki pase. Si Timote te gen 15 an oubyen 16 an, bon, m te panse ke li t ap nan anviwon 16 a 18 an nan lè Pòl te rele l la, li fasil pou nou wè Timote te gen 30 an e plis. Men ki sa k pase? Pandan Timote gen 30 an e plis, gen yon bann fo doktè ki anndan legliz la, se ti granmoun yo ye. Yo alèz pou di Timote sa w konnen. Ki lè w te la? La pa bon? E se pi gwo agiman anpil fwa granmoun yo gen pou timoun, pou jèn yo. Ki lè w te la? Sa w konnen? E kite m fè w konnen ke lè yon jèn nan pla men Bondye, Letènèl ka fè mèvèy avè l, tande. Josué te jèn lè l t ap suiv Moyiz. E lè Moyiz te prè pou l kite tèren an, kiyès ki te ranplase l? Josué. Lè Golyat t ap defye Jwif yo, Filisten, Izrayelit yo, nèg ki te pi piti nan kan, kòman l te rele? David. Men David, c'était un homme de Dieu. David di, kòman pou ke yon ensikonsi konsa ap manke Yahweh dega? La pa vre? Lè yon moun ap manke Bondye dega, si w pa konekte a Bondye, ou ka ri, ou pa wè anyen kòm ofans ladan l. Men moun ki konekte a Dye a, li wè anpil ofans. E sa David di, avèk Bondye, m ap avanse. Frè l yo di, ba timoun yo mete yon kwen. Men sa k pase pita? Golyat lonje. Golyat lonje. Tit se te yon jèn gason. Jan ki ekri Évangile de Jean, lè l avèk Pòl nan premye vwayaj misyonè la, nan ane 45 yo, se te yon jèn gason. Yon jèn gason ki te abitye a manje manman, ki te leve yon kondisyon fasil, ki pa t janm redi, men se te yon jèn gason. Men poutan, yo te gwo zouti nan men Letènèl. Donk, nou dwe panse ke lè Pòl ap di Timote que personne ne méprise ta jeunesse, nou dwe panse a Timote, yon nèg ki nan trantèn. Dakò? Men, legliz la, ni moun ki ap mache dwat nan pawòl Bondye yo, ni moun k ap ansenye fo ansèyman yo, gen anpil ladan yo se ti granmoun. E yo pa ko alèz pou yo chita y ap tande Timote. E paske yo wè misye se yon jennonm. Nan yon legliz ki gen anpil moun aje, oubyen des vieillards, Timote te genyen difikilte vrèman pou l te fè travay li a konvenableman. Nou kwè ke li te kapab dekouraje Timote totalman. Le problème li agrave lòske nou konnen ke pami fo doktè sa yo, gen ladan yo non sèlman yo te aje, men tou petèt se nèg ki te gen ti kòb. La pa vre? Kèk fwa lè nèg la gen lajan, epi l ap di sa k pa sa, anpil fwa yo tolere l, wi, Poukisa w kwè? Pou kòb la. Pou kòb la. E m ap di yon homme de Dieu, yon sèvitè de Dieu, silvouplè, se pa paske w gon fidèl k ap bay gwo dim ak gwo ofrann pou kite li kraze legliz Bondye a. Nan fè vye deklarasyon, oubyen bay vye ansèyman, oubyen gen move konpòtman. Timote, pou l te simonte obstak ki devan l, jenès li, pa rapò a vyeyès moun sa yo. Petèt Timote, on predikatè itineran, konprann, ki vin stab nan Efèz, misye pa gen kòb vre. Alòske anpil fwa nan moun sa yo, se milyonè yo gen kòb. Timote te ka wè li defisitè, men lapot Paul di que personne ne méprise ta jeunesse. Dans le canon apostolique, li fè mansyon ke pou yon nonm antre dans le presbyte, pou vin yon evèk ou pou yon pastè, fò te genyen 50 an. Or, nou konnen ke Timote te nan trantèn. Sa vle di ke Timote pa t byen vi ditou. Timote était jeune lorsque lè n ap konpare l avèk Paul. E li te gen anpil moun anndan an ki pa t jèn ki te konn ap kritike l pou jenès li. Mes chers frères et sœurs, sa w dwe veye lakay yon jèn, èske l se yon moun ki respekte Bondye? Tande? La pa vre? Èske l se yon moun ki respekte Bondye? Èske l se yon moun k ap swiv Bondye? Èske l se yon moun k ap fè efò pou l sèvi Bondye? Timote, li pa t dwe pèmèt a pyès moun pou meprize l oubyen pou trete l kòm un bon à rien paske l te jèn. Paske efektivman, il n'était pas un bon à rien, il était un homme de Dieu. Sèlman, sa Timote dwe fè, li te dwe viv de maniè irepwochab. Irepwochab. Vèsè 13. Alò, non, eskize mwen. Se pa vèsè 13. Timote, li te dwe yon modèl pou kiyès moun? Pou les fidèles. Le ministre de Dieu, menm jan ak Timote, li dwe se yon modèl pou les fidèles. Lè n pale de modèl, sa fè n panse a yon bagay yo rele patwon. Nou konn sa yo rele patwon an? Bòs tayè yo, koutiryè yo. Gen anpil ladan yo gen ti moso katon. Yo taye yo. Taye manch, taye kou, e se sou li y al taye twal la pou fè rad la. Ok? Donk, lè w se yon modèl, ou se yon patwon. Se sou ou y ap imite pou konnen egzakteman kòman yon kretyen sanble. La pa vre? Lè yon moun pa abitye a jan kretyen viv, lè se ou l kwaze kòm kretyen, fò l ka renmen sa l wè. Mwen, se konprann sa m di a, non? Petèt nou ann Ayiti, tout, ou gen vwazen ki levanjil, ou gen vwazin ki levanjil, ou gen kamarad ki levanjil, etsetera. Men gen peyi, si gen yon moun ki kretyen nan katye a, ou gen dwa pa jwenn de. Men grenn moun sa ki kretyen nan katye a, li dwe viv yon fason pou fè lòt moun yo wè men kòman kretyen an sanble. Gen yon demwazèl ki te gen pwoblèm vizyon. Epi gen yon mesye ki an reta pou yon vòl, l ap prese. Epi nan prese, li frape ti ta, ti bak, se pa bak vre non, ti resipyan kote demwazèl la te genyen pòm ni l t ap ekspoze pou vann. Ou pran pòm nan epi ou mete 1 dola. Lè mesye a frape ti resipyan ki gen pòm nan, pòm glise ale. Malgre misye an reta, li pran tan l, li rasanble tout pòm yo, li mete yo nan panye a, epi l di ti dam nan konbyen pòm ki nan panye a, epi l mete yon kòb pou ti dam nan, ou pran nan sans pou konsole l, ti dam nan kenbe pye l. M tande pale de Jezi, se ou Jezi a? L ap avè w? Paske pou li, Jezi y ap pale la, se yon Jezi ki gen kè sansib. Se yon Jezi ki trete moun byen. Se yon Jezi ki pa meprize moun. Konsa, malgre nèg la prese, li fin frape, li pran tan li rasanble tout pòm yo, li pale ti dam nan konbyen pòm li mete anndan kòbèy la. Bon, alò m di kòbèy paske m pa jwenn vrè mo a. Epi, li mete kòb pou li, epi ti dam nan wè sèl moun ki te ka fè sa pou li, gilè se nonm yo rele Jezi a. L ap avè w? Kite m fè w konnen ke, m ap redi w ankò, gen de katye yo pa konn Jezi. Se ou lè moun nan wè l, l ap wè si w sanble a Jezi. M gen yon kondisip mwen ki te nan gè ann Irak. Men de Irak, yo voye l Arabi Sawoudit, plizyè kote, paske militè ameriken li. Epi misye rive nan yon katye nan Arabi Sawoudit, epi li kòmanse ka teke de twa mo arab. Epi l ap pale avèk yon jèn gason, li di jèn gason an, èske w konn Jezi? Jèn gason an di, m pa kwè gen yon moun konsa k abite nan katye a. Epi sa te pèse kè zanmi m nan. Paske pou li, lè l di tip la, èske w konn Jezi a? Li te vle di, èske l aksepte Jezi Kris deja, èske l konvèti? Men pou mesye a, mesye a panse ke l ap pale de yon moun ki nan katye a ki te ka gen yon non konsa. Li pa abitye avèk konsèp èske w konn Jezi a. Kite m fè w konnen, ou wè lè w ap trete a moun, m pran egzanp, w al nan yon zòn, w ap achte yon grenn fig, grenn fig la 35 goud, yon egzanp m pran, epi ou lonje 50 goud bay moun nan, l ap chache monnen an ba ou. Kèk fwa, olye w tann 3 dola a, 15 goud la, di l li mèt kite sa. Li gon ti souri. On ti kè kontan. Sa petèt ba l on ide ou s on bon moun. Èske w la? An nou fon jan pou nou kapab viv jan Kris la mande l la. Konprann? Donk, lapòt Pòl di a Timote, mais sois un modèle, on patwon, yon bagay ke yo ka imite, fidèl yo ka imite. Yonn nan metye ki trè fasinan pou mwen, se atis. Lè yon nèg atis, ou pote yon foto bay nèg la, epi nèg la gade l, li pran kreyon oubyen l pran penso, talè l gade wè l fè menm bagay la. Kesyon m poze, kòman l fè fè l? Yonn nan ti mesye m yo bon nan bagay sa. L ap pran nenpòt foto moun, konprann, li fè, li gen foto, li pran yon foto manman l, li pran yon foto sè l, konprann, li fè egzakteman. A kisa? A yon pwent yon kreyon. Men li pa fè pa m nan, non, silvouplè. Li fè manman l a sè l, oke? Ou konprann sa m di w la? Donk, se yon bagay ekstraòdinè. Men li gen devan l yon modèl. A kisa sa k dwe fini an dwe sanble. Enben, nou menm ki la, nou chak se yon modèl. Yon modèl ki dwe di men kòman kretyen an dwe sanble. Mentenan, si w se yon kretyen poul poul, ou fè moun di, mwen menm, si se ta pou entèl, m p ap janm konvèti. Men si w se yon kretyen ki se yon modèl tout bon, moun nan di, mesye, ay, dam sa fè m anvi fè levanjil. Se sa Bondye vle pou nou ye, pou nou se yon modèl. Donk, atis lan, li itilize imaj la, modèl la pou l fè desen an. Donk, Timote, li te dwe montre o kotidyen à quoi ressemble un homme de Dieu. Il est le modèle, ou konprann, ke lòt fidèl yo dwe swiv. Li egzanp ke moun ki pa kretyen yo dwe imite. Li se yon modèl an sans ke ni nan sa l ap ansenye, ni nan jan l ap viv, nou tout dwe reflete le Christ. La pa vre? Mes chers frères et sœurs, lè w te antre, pastè yo k ap tande m, lè w te antre dans le ministère, ou te pran yon responsablite piblik ke w ap sèvi bon, w ap sèvi Bondye, w ap sèvi l nan entegrite. Jodi a, mwen te nan palè jistis lan, te gen kat pastè ki t ap asèmante, yo t ap prete sèman. E tou le kat, yo angaje yo, y ap se yon bon modèl, y ap sèvi Bondye nan entegrite. Se yon angajman piblik. Donk, lè w se minis de Dye, se yon angajman piblik. Ou vin se yon moun k ap viv nan yon kay ki fèt an vit klè. Tout moun ka wè. Ki jan w se modèl la? Lapòt Pòl prezante senk domèn kote òm de Dye a, li dwe se yon modèl. Li dwe se yon modèl an pawòl, an konduit, an amou oubyen an charite, an fwa e an pirte. An pawòl, yon modèl nan langaj li, nan jan l ap pale ak moun e nan sa l ap di, e jan l ap di sa l ap di a. Pa yon bagay ki dwòl konsa. Lè moun yo tèlman anmède w, yo tèlman di w koze, yo fè w reponn yo a min nan fwon, ou an yon ton ou pa t ap anvi reponn yo. La pa vre? Li di anpil. Men Bondye egzije pou n se yon modèl an pawòl. Sètadi, sa n ap di, en, li dwe se verite. Sa n ap di dwe se verite. Nou pa ka ap di moun mansonj epi nou fè moun nan kwè se verite epi fè l al mal aji. Dezyèm bagay, non sèlman sa n ap di dwe se verite, sa n ap di a tou nou dwe di l par amour. La pa vre? Nou dwe di l par amour. Sa w dwe eksprime a, ou dwe eksprime l dans le calme et non dans l'arrogance. Sa w dwe di a, li dwe beni moun e non blese moun. Nan sans pou fè moun nan mal, nan pwononse yon pawòl ki dwe bese l, yon pawòl ki mechant, yon pawòl ki degradant. Pa janm fè sa. Pa janm fè sa. Pa janm, menm si se timoun. Gen yon seri de moun, lefètke yo wè se timoun, yo panse sa ba yo dwa pou yo di nenpòt koze. Okontrè, se timoun pou pa di vye pawòl. Paske li gen yon kasèt la, papa, l ap anrejistre. E ou konn sa k dwòl nan timoun? Timoun grandi vit. Jodi a, ou wè l timoun, ou bat yo plik, ou gade men otèl. Ou mande kote l pase. E si w te bon moun pou li, pandan l grandi a, l ap konnen w se bon moun. Men si w te move moun pou li, pa gen anyen ou pral di l k ap fè l konnen ou se bon moun. Mezanmi, silvouplè, trete moun byen nan pawòl. Ou ka preche laverite, sa w di a boule, men li boule pou l kondwi moun nan a la koreksyon. Se pa paske w ap di l yon pawòl mechant, men se pawòl ou vle l pran yon desizyon ki pou bon pou li. Paske lè l korije, ya, koreksyon an ap pou li yon benediksyon. Li dwe, ou dwe se yon modèl an konduit, sa vle di nan konpòteman. La conduite ou encore le comportement du ministre de Dieu, li dwe toupatou yon modèl. Ou dwe aji nan imilite, ou dwe aji dans la grâce, ou dwe aji dans la compassion. Konduit. Moun nan gen dwa fè yon bagay, ou ta voye de twa kout pwen. Men w konnen ke men ou pa la pou bay kout pwen. Moun nan ka menm di w lach, ou ka ri. Konprann? Paske ou dwe se yon modèl an konduit. Ou dwe se yon modèl tou an charite. Nòmalman, vrè mo a se en amour. Le mot amour ou ankò charite, ou ankò se lanmou pa ekselans, se lanmou ki kondui w pou w fè byen menm ak moun k ap fè w mal. Si w gen moun k ap bay kout tèt dèyè a, ou konprann sa m di w la, pichennen yo pou mwen. Ou konprann? Ok. Charite a, se yon lanmou ki kondui w a fè byen menm ak moun k ap fè w mal. Se lanmou sa ki kondui w pou padone a moun ki blese w. La pa vre? Paske gen moun alèz pou yo blese w. Men ou menm fò w fè efò pou toujou padone. Poukisa? Par amour. Se amou sa tou ki kondui w a pratike lajenewozite, fè byen ak moun. Se pou bon tou ak moun. Amou sa fè n panse a byen pa lòt yo, kèkfwa olye de byen pa nou. Sa m vle di pa la? Ann di ke ou gen aksè pou bay tèt ou manje chak jou. E pandan ou gen aksè pou bay tèt ou manje chak jou, vwala ke pou yon rezon ou pou yon lòt, y ap ba w yon ti manje, men ti manje a li disponib pou 20 moun. Èske ou dwe met tèt ou ladan? Non. Paske si w met tèt ou ladan, gen yon moun ki ta dwe jwenn ki p ap jwenn. Ou di nou pa bezwen mete non paske sa pa pi mal pou mwen nan moman an. Lè w di sa, ou ba yon lòt ki p ap genyen jwenn chans genyen. Se lanmou. Lanmou pa kondui w pou pa mande pou pran tout pou kò w. Lanmou mande pou pataje. Lanmou mande w pou pa mete po fig anba pye frè w, anba pye sè w pou l al tonbe. Men lanmou mande w pou mache retire tout kote yo met po fig pou frè ak sè w pa tonbe. Lanmou kondui w a pwoteje. Li di Timote se pou l s on modèl an pawòl, an konduit, an charite, an fwa. Li enteresan paske William Barclay, lè l rive nan fwa, li pa tradui l pa fwa, li tradui l pito pa lwayote. Lwayote. E lwayote s on valè ke anpil moun pa genyen. Lwayote se yon valè ki pèmèt ke ou p ap trayi yon bon moun pa w, ou p ap trayi yon zanmi w, ou p ap trayi yon fanmi w, ou p ap trayi Bondye. Lwayote. E lè w pa trayi Bondye, Barclay konprann ke se lafwa ke w gen nan Bondye ki fè w pa trayi Bondye. Kòman trayi Bondye? Ou gen yon moun k ap pèsekite w. Rann ou lavi enposib. Epi yon lòt moun vin jwenn ou, l di w, m ka fè entèl rete wi. Jis di m m mèt fè l rete. M pa bezwen kòb nan men w, m pa bezwen anyen, men m ka fè entèl rete. Men w gentan konprann sa l vle di. Epi w di li non. Epi l di, moun nan di w, men lè m ap tann, m ka plen nan zòrèy mwen ankò, tande. La pa bon? Ou dakò pran pèsekisyon an paske w pa vle bay Bondye kout kouto nan do. Sa pa ko rive w? Pou w te gen zanmi ki te grenn vant ou, jan moun yo di a, epi zanmi an ba w kout kouto nan do? L ale, li vann ou. Ou renmen zanmi sa a? Lè w wè l, ou anbrase l? Lè l ba w manje, ou manje? Men moun ki lwayal avè w la, se lè tout moun mèt ap kite w, li menm li p ap kite w. Moun ki, lè lapot Pòl di, dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi, ki moun k ap abandone lafwa? Se moun ki pa lwayal a Jezi Kris, tande. Men m ap di w, pou sa Jezi Kris fè pou ou deja, pa ba l kout kouto nan do, tande. Lwayal ansanm avè l. Nan bon moman, ou ansanm avè l. Nan move moman, ou ansanm avè l. Ou pa ba l vag akoz de yon opòtinite, entre guillemets, ki vini. Donk, on est loyal. Lè w lwayal a Dye, an fwa, ou lwayal à la parole de Dieu. En d'autres termes, ou p ap trayi sa pawòl la di. Ou p ap al kòde pawòl la pou fè l di yon lòt bagay. Ou lwayal à la parole de Dieu. Lè w lwayal à Dieu, ou lwayal au service de Dieu. Lè Bondye ba w fè yon travay, ou fè l. Ou fè l. Gen de moun ki fè yon travay, ki t ap goumen pou l fè travay nan legliz. Paske l te apèn ap derape. Li te bezwen monte chè, oubyen li te bezwen kanpe devan yon klas. Kounye a, lè yo vin ba l, yo gen dwa ap ba l dirije, yo ba l ansenye, yo ba l preche, li rive yon lè kounye a l ap kale, l ap kale kò l. Lè yo ba l dirije, l di, m pa kapab, si pa gen lòt moun. Lè yo ba l preche, l di li okipe. Lè yo ba l ansenye, li chache yon eskiz. Ou konn sa k pase? Ou pa lwayal a Dye. Lè w lwayal a Dye, ou toujou la pou fè travay Bondye. Kit sante w anfòm, kit sante w pa anfòm, depi gon ti ons ki rete, ou bay Bondye. Lè m di sa, gon bagay ou gen, ou p ap ka kanpe devan moun pou di lapè Bondye avè w. Men, kan pa ka kanpe devan moun pou di lapè Bondye avè w, pa anpeche w, kote w kouche a, pou priye pou moun k ap soufri. L ap avè w, lè w lwayal a Dye, ou lwayal a sèvis Bondye. Ou konnen sèvi Bondye se yon privilèj. M toujou di nou sa. M pa fò nan chan, men m renmen ti liy sa. Se yon privilèj pou mwen adore anba w fidèl. Yes. Papa w fidèl. Se yon privilèj pou mwen adore. Papa w fidèl. Papa w fidèl. La papa. Oh, se yon privilèj ke mwen jwenn pou m ap adore Yahweh. Se yon gwo bout privilèj mwen jwenn pou m ap adore Adonai. Se yon gwo privilèj ke mwen jwenn pou m ap sèvi Yeshua. Se yon privilèj ke m jwenn pou m se pòtpawòl de Jezi Kris. Mwen p ap rate privilèj sa pou anyen. Jodi a, m di Jezi, m panse w gen moun ki pi bon. Men piske w chwazi m, mèsi. L ap avè w. Se yon privilèj. Donk, quand on est chrétien, e Bondye fè envestisman nan ou, m pa konnen nan kèlkeswa domèn li fè envestisman nan ou a, nou pral wè pale de don toutalè, se pou w mete w tout ou menm au service de Dieu. Lè w nan sèvis Bondye, ou lwayal a Dye, ou pa la pou bare moun, men w la pou montre moun chemen an. Lapè Bondye avè w. Ou pa la pou bare moun, ou la pou montre moun chemen an. E gen de kote, se pa sèlman montre pou montre chemen an, se bese pou bese pou moun nan monte sou do pou l pase. Se yon privilèj. Paske sa k pi di a, Jezi fè l. Lè moun nan monte sou do w, oke, nan segonn li sou do yo, do w fè w mal, men dlo pral tonbe lòt bò. Men Jezi Kris menm, se lakwa l pran pou ou. Se lanmò l pran pou ou, se souflèt li pran pou ou, se tout san l ki koule pou ou. Donk, se yon privilèj. Nou dwe lwayal ak Bondye. E nan lwayote nou ak Bondye, li egzije n pou ke pa gen anyen Bondye mande nou fè pou n pa ka fè l. Yes. M pa gen pwoblèm, m ap sèvi Bondye a mikwo. Mèsi, glwa a Dye, privilèj. Men tou, m pa gen pwoblèm pou m sèvi Bondye a mòp. E kit mòp la se pase l swa la a, oubyen pase l nan ti kote lòt sou kote yo la. La pa vre? Paske sèvi Bondye se yon privilèj. E lwayote nou anvè li fè ke nou fè l ak kè kontan. E lè sa tou, sa nou fè, nou pase konpòtman sa a lòt moun, paske nou se modèl pou les fidèles, an lwayote oubyen an fwa. An fwa. Senkyèm, se an pureté. Le mo ke yo tradui pa pureté, se agneia. Mo sa, li fè nou panse a sentete, li fè nou panse a yon kò kote yo anlve tout sa k sal ladan, tout sa k pa bon ladan. Tout moun la konn netwaye yon pwason. Ou konnen ke gen nan bagay nan pwason an, si w ap fè yon bon pwason gwo sèl, nous sommes dans l'Artibonite, ou gen bagay ou dwe retire, pa vre? Ou dwe retire kal li yo, pa vre? Enben gen nan nou, pou n sèvi l an pureté a, gen kal fò nou retire. Fò nou retire. Gen kal espirityèl nou dwe retire paske yo pa dwe la. La pa vre? Gen bagay ki nan entesten pwason an. Nou dwe retire l paske yo pa gen plas yo, plas yo la. Pa gen plas yo la. Nou konn netwaye manje n fè nan jaden. Kèkfwa, lè ou fin bat diri a, èske w al mete l nan chodyè? Non. Sa w fè? Ou vante l. Ou netwaye l, ou retire wòch. Sa w ap fè diri a la? W ap pirifye l. Kounye a, lè w al pote l nan moulen an, moulen an fin moulen l, ou mete l nan chodyè konsa? Non. Ou fè sa w fè ankò? Ou vante. E m konn wè ke lè moun ap netwaye yon diri byen, sitou lè yo mete l nan laye, yo mete l nan kwen laye a, epi ti kras pa ti kras y ap avanse diri a, pou yo wè tout ti wòch, tout ti bagay. Chak ti wòch yo jwenn yo retire l, jiskaske yo fin pase tout nèt, epi yo fè yon vante l ankò, si w se manman m, ou fè yon gade l ankò, avan w al lave l pou met nan chodyè. Se sa, wi, Letènèl bezwen pou n fè pou li. Pou nou fidèl, oke, an pureté. Tout sa nou gen lakay nou ki pa sa, nou dwe mande pou yo retire l. Ou santi fè manti se yon bagay ki fasil? Mande Letènèl pou l retire santiman w ankò, lespri bay manti. Ou wè se yon bagay ki fasil, ou konprann, pou meprize moun, gade moun sou aparans, sot nan trè cheve pou rive nan zòtèy, enben di Lesenyè, fè yon jan pou mwen, pou m sispann meprize moun. Ou wè je w renmen fikse kote l pa ta dwe fikse, men w manyen kote l pa dwe manyen, ou konprann, pye w ale kote l pa ta dwe ale, ou mande Lesenyè pou l ede w, dekwa pou w ka fidèl an pureté. Donk konsa, frè m ak sè m yo, gen anpil peche nou dwe chache debarase. Jan m di w la, ka mansonj, li ka vòl, li ka enpidisite, li ka idolatri, li ka lòt. Le ministre de Dieu, ki se yon modèl an pureté, yonn nan bagay li fè, li elwanye l du péché. Youn nan lòt gwo vèsè nou pral jwenn, se nan vèsè 13 la. Nan vèsè 13 la, l'apôtre Paul dit à son protégé Timothée, jusqu'à ce que je vienne, applique-toi à la lecture, à l'exhortation et à l'enseignement. Jusqu'à ce que je vienne. Applique-toi à la lecture, à l'exhortation et à l'enseignement. Lè lapot Pòl di jusqu'à ce que je vienne, li klè, li pa menm kote a Timote, Timote a Efèz, e selon 1 Timote chapitre 1er vèsè 3, Pòl nan rejyon ke yo rele Masedwàn nan. Masedwàn gen yon bann vil, nou pa konnen si Pòl li a Filip, nou pa konnen si l a Tesalonik, nou pa konnen si l a Bere, sèlman nou konnen quelque part dans la Macédoine. E li di Timote, jiskaske li vini. Pou Timote, aplike l à la lecture. Lè Pòl t ap kite Timote, li te kite Timote a Efèz. Li te bay Timote yon manda ki se anpeche fo doktè yo pou yo ansenye lòt doktrin, doktrin ki depaman à la parole de Dieu. E Pòl konnen ke l te kite yon travay di pou Timote fè, e Pòl gen entansyon kounye a pou l al wè Timote, pou l wè jan Timote fè bagay la. Kounye a l di, avan m vini an, gen bagay ou dwe fè. Li site twa bagay. Sa yo ye, lekti, egzòtasyon, ansèyman. Men, an grèk, yo mete devan mo ki tradui pa lekti la, l'article défini. Kisa sa vle di nan kontèks sa? Li fè alizyon à la lecture publique. Lekti yo konn fè anndan legliz la, kote swa tout moun kanpe pou tande la lecture de la parole de Dieu, cette lecture publique. Mentnan, la lecture publique, se yon bagay ke krisyanis eritye de jidayis. Se te yon bagay ki te gen enpòtans anpil, paske chak semèn, Jwif yo ap vin nan sinagòg la pou yo tande lekti pawòl Bondye. E alepòk, lekti pawòl Bondye a te toujou fèt nan Ansyen Testaman. Men nan lè Pòl ap ekri Timote a la, gen plizyè nan liv yo nan Nouvo Testaman ki gentan ekri, donk yo vin antre nan kad dokiman ke Timote kapab fè lekti anndan kongregasyon an. E Justin Martyr, lòt ansyen nan legliz yo, yo pale nou ke lè lekti sa ap fèt, yo pran yon bon bout tan pou yo fè lekti la pou moun yo kapab asimile yon bòn pòsyon de lekriti pou ka beni nanm moun yo. Men, lekti a, li te fèt an piblik. E se nan menm lekti sa a, Timote pral bay egzòtasyon an, e se nan menm lekti sa a, Timote pral bay ansèyman an. Donk, si Timote pral bay egzòtasyon ladan l, li pral bay ansèyman ladan l, Timote, avan lekti sa a vin fèt anndan legliz lan, sa Timote dwe fè lakay? Li dwe li. Li dwe prepare. Li dwe prepare. E se nan lekti l fè, se nan preparasyon l fè, l ap jwenn pou l ka bay pèp la. Sa m ap vin di nou la a, m pa jis ouvri Bib la pandan m monte sou chè a pou m fè l. M konnen m t ap gen yon jounen sichaje, m leve depi a 5 è di maten pou m prepare. M fè yon poze, m al fè yon travay, ou konprann sa m di w la, apre sa m tounen. M al fè yon lòt travay, m tounen jiskaske lè a, lè l prèske rive, m vle fou, ou konprann sa m di w la, paske m bezwen prepare. Gon bagay m ap di nou, frè m ak sè m yo. Pastè w yo, moun k ap fè yon travay anndan legliz yo, monitè a lekòl di dimanch, moun ki konn bay meditasyon, moun ki konn pran lapawòl. Yonn nan bagay ke nou nan obligasyon pou nou fè, se li. La pa vre? Lekti se yon obligasyon. E m pa pale sèlman de lekti de la parole de Dieu, mwen pale de tou de lekti lòt liv ki ka ede n konprann e aplike pawòl la pi byen. Pi byen. Anvan m vin la, san konte sa m te konnen atravè la, swa lè m ansenye liv sa, etsetera, etsetera, mwen konsilte twa liv. Poukisa? Pou m ka konprann sa k di a la pi byen. Pou m ka fè travay la pi byen. Le pasteur, kit li gen 80 zan, kit li gen 20 an, li dwe pase tan ap li. Malerezman, gen anpil sèvitè de Dye ki pa renmen li. Se yon pwoblèm. Gen anpil sèvitè de Dye ki pa wè enterè nan lekti. Yo konn menm, lè yon moun ki renmen li ap ansenye ou, ap preche, yo konn menm panse ke se filozofi w ap fè pase, se chèlbè, etsetera, etsetera, etsetera. Non, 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 non. Se pa sa. Labib mande pou nou pran tan pou nou li. E lè nou nan 2 Timote, chapit 4, vèsè 13 la, menm chapit 4 la, menm chapit vèsè 13 la, sèlman nan 2 Timote, lapot Pòl ap pale a Timote ki pral vin wè l. Ki kote Pòl ye lè a? Pòl nan prizon. A Wòm. Pòl konnen yo pral koupe tèt li. Men Pòl konnen ke, piske yo pa ko di l kilè y ap koupe tèt li, li gen yon ti tan toujou. Sa l di Timote? Li di Timote l pral fè fredi, vin a manto m nan pou mwen. M te kite manto a lakay Karpous. Pase pran l. Li di lakay Karpous tou, m te kite kèk liv. Pase pran yo. Sitou pachemen yo, vin avè l pou mwen. Bon, Pòl konnen l pral mouri, l ap mande pou yo vin a liv pou li. Sa pou l fè l? Pou l li. Kiyès li ye? Le grand Paul. On nèg ki gen lespri de Dieu. Li wè l nan nesesite pou l li jiskaske l antre anba tè. Comment se fait-il jodi a, anpil nan nou, nou alèji à la lecture? Mezanmi, tanpri, tanpri, annou li. Annou li. Nou tout abitye a manman m. Nou menm ki an prezansyèl. Nou konnen manman m pa rive. Sa k fè l konnen l? Li te aplike l à la lecture. À la lecture. Gen yon seri de hommes de Dieu ki pa rive lwen lekòl. Men mesye sa yo, yo konn Bib la de Jenèz a Apokalips. Yo konn detay Ezekyèl ke Bondye mande pou kouche sou bò dwat, pita l mande l kouche sou bò goch. Yo konn tout detay. E anpil nan yo, avan y al fè lekti, yo pase yon tan nan priyè pou Lespri de Dye fè yo konprann sa y ap li a. M pa kache pale w, nèg sa yo, Satan pa ka kanpe devan yo. Paske yo konn pawòl la. L ap avè w. Gen yon gwo homme de Dieu. Nivo etid li se te katriyèm primè. Lè nèg sa li tout liv. Li li Platon, li li Hobbes, li li tout gwo liv. E lè l ap li yon liv, si l wè bagay la yon ti jan lou pou l konprann, li met ajenou, li priye Bondye pou Bondye fè l konprann. Sonje m di w katriyèm primè l te fè. Lè nèg sa vin ap ekri liv, anvan w konprann sa nèg sa ekri a, fò Lespri de Dye avè w tou wi. Ou konn sa k fè sa? Paske l te pran abitid ap li. À tous mes collègues pasteurs, mwen ankouraje nou silvouplè, pran tan pou n fè lekti. M pa mande, depi Bondye te pèmèt ke w te gentan rive nan yon distans lekòl, se pa Bib la sèlman pou w li, parese, achte liv, li lòt liv ki ka ede w konprann Bib la tou. An nou pa pran lekti de la parole de Dieu à la légère. Lè lapot Paul di a Timothée, applique-toi à la lecture, Paul di a Timothée, koule tèt ou anndan lekti. Sa vle di, ou li, ou li, ou li, ou li, se kòmsi ou anba lekti. M ap redi l ankò, les pasteurs sont dans l'obligation de lire. Sinon, l ap rive yon lè, si w pa li, w ap rive yon lè, w ap preche menm mesaj la chak dimanch. W ap preche menm mesaj chak dimanch paske ou pa gen anyen anndan vant ou. Ou pa gen anyen. Se kòmsi ou gen yon gwo dwoum metalik yo, e pa sa ak an plastik yo non. Yon gwo dwoum metalik yo, epi chak ou pral pale, ou tande beng! Sa k fè w tande beng? Paske l vid. Men lè w li, lè yo frape l, y ap tande tèk, yo pa fè gri bri teng. Paske w gen bagay. E, kite m di w yon bagay, lè m te grandi, tou pre nou an te gen yon boulanje. Ou pran nèg ki leve tou sa avèk mwen, gen ladan yo k ap tande la, te gon boulanje, lè w tande pen sa yo, yo kòmanse ap kwit, sant pen sa yo ap bonbade katye a. Ah, m pa kache pale w. Si w pa veye, menm vòlè w ap vòlè 10 kòb la pou al achte. Sa m vle di pa la, gen kèk fwa, nan fè lekti, ou konn sa w ap di a, Lespri de Dye avè w nan sa w ap di a, w ap fè moun vin chita, se pa tan w ap fè yo vin pèdi, moun anvi vin tande w, wi. L ap avè w. Men se, mezanmi, silvouplè, tanpri. Ou imajine w, pou ta doktè, ou fini aprann metye a, epi ou fè 20 an, 30 an, 40 an ap pratike, jamè ou ouvri yon liv. W ap tchwe moun, wi, awa. W ap tchwe moun. Ou imajine w, gen nan nou k ap konprann sa pi byen, ou mizisyen, epi ou pa janm fè pratik. Sa k ap pase? Bagay serye, y ap ba w yon gita, ou p ap ka konn kòman pou kenbe l. Konsa, mes chers amis, e nou ki sommes des leaders, nou k ap fè yon travay anndan legliz la, chache gen abitid li. Gen yon gran lidè ameriken ki rele John Maxwell, li popilarize fraz sa a ke m pral li pou di pou nou. Li di, un leader est un lecteur. Lè w se yon moun k ap dirije, fò w gen abitid li. Paske se li a ki pou fè w genyen pou w bay. La pa vre? Kite m di w yon bagay. Moun Bondye bay ti kras, l ap atann ti kras. Men moun Bondye bay anpil, l ap atann anpil. On nèg ki ta di ou te fin lekòl, ou te fè 2, 3 zan nan lekòl teyolojik, ah, Letènèl ap atann anpil de ou. Wi, si se premye ane, dezyèm ane ou te fè, epi ou te tonbe kòm dyak nan yon legliz, pa t gen lòt moun, w ap milite ladan l, pa gen pwoblèm. Men, tout ou te konn avanse lekòl, ou abitye a li, Letènèl ap atann grann choz de ou, grann choz de ou. Donk, kan kèlken ki di l se lidè e ki pa li, li p ap gen anpil pou l di. Kite m fè w konn yon bagay. Lekti, li fè w rich nan konesans. Lekti, li ogmante vokabilè w, ilistrasyon w. Lekti, li bay plezi. Lekti, li fè ke ou konn istwa, eksperyans espirityèl lòt kretyen. Eksperyans yo fè yo, yo ankouraje w. Donk lekti beni w. Lekti fè w konnen mond lan pi byen. Lekti fòme w. Lekti ba w avantaj nan konvèsasyon. Lekti transfòme w. Lekti reveye w. Lekti epanye w de danje. Lè w konn li Bib lan, w ap li liv, gen de danje ou te ka pral antre ladan l, ou pa tonbe ladan l paske pawòl la li eklere w. Kite m fè w konnen, mes très chers pasteurs, nou gen enterè pou nou li. Paske pastè jodi a, lè w pa li, ou gen pwoblèm. Poukisa? Paske gen anpil moun k ap chita devan w yo, yo rive lwen lekòl. Yo se medsen, yo se enjenyè, yo se avoka, yo se agwonòm, yo se gwo teknisyen, gwo espesyalis. Si w pa li pou lè y ap tande w pou yo beni, ou konn sa k pase? Ou ka fè yo pa menm vin legliz. Lè sa w pral di yo charnèl? Non. Wi, l t ap bon pou yo pa t okipe sa, pou yo te toujou vin legliz. Men antanke òm de Dye ki parese, ou gen yon wòl nan bagay la tou. Nou dwe li pou n pa fè fidèl nou yo pèdi tan. Nou dwe li pou n pa ofri yo eskiz pou yo kite levanjil. Nou dwe li pou n ka fè yo rich espirityèlman. Lapot Pòl di a Timote, applique-toi à la lecture. Pran tan w li, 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 aplike. Epi l di, à l'exhortation. Lekti a pa sifizan. Il faut travailler les textes pou chache konprann li, pou ka pote siyifikasyon ak fidèl la, pou ka di fidèl la, men sa tèks la vle di, men kisa tèks la mande pou l fè, pou l ka pratike chak jou nan vi li. Gen yon seri de predikatè, yo pa pran tan pou yo li tèks yo lè yo pral preche. Kèk fwa se sou chè a yo vin li l. Lè sa yo di kont tenten yo. Bagay Bondye pa di, yo di Bondye di l. Poukisa? Paske yo pa li. Se yon wont, lè y ap fè blag, yo di ke predikatè a di, alò, yo fin li, di, les descendants d'Abraham, epi apre sa, lè yo fin li les descendants d'Abraham, epi sèvitè a preche, li di, wè, Abraham te gen desandan. Konprann? Nou tèlman modi, nou gen 32, 32 yo pa ka rete. Konprann? Men, sa k pase? Pwoblèm. Fòk nou li. E lè nou li, n ap ka beni moun. Lapot Pòl mande pou Timote aplike l tou a lansèyman. Ansèyman, ou pran plis tan ladan l pou ekspoze verite a. Tankou la m ap bay ansèyman. Jiska dat, nou ap pase prè de 2 zè de tan nan vèsè sa yo. Poukisa? Pou ka konprann li. Le pasteur, li dwe pran tan l pou l ansenye moun yo san prese, dekwa pou moun yo ka tire benefis ki gen anndan tèks la. Lè w timoun, ou se pitit malere, lè yo ba w yon ti vyann ki gen yon zo ladan l, ou pa sèlman manje vyann nan, sa w fè a zo a tou? Ou souse l. Paske l gen kèk ti mwèl ladan l. Ki kèk fwa ti mwèl la al nan fant zo a. Ou fè yon efò pou rale l. Se menm jan pawòl la tou. Lè w fin li l, w ap chache konprann li, li konn gen kèk ti mwèl anndan l. Se pandan w ap pase plis tan ladan l, ou rale l, epi ti mwèl la vini, epi nanm ou beni. Souple, pran tan. Lapot Pòl di a Timote nan vèsè 14 a 16, n ap di l byen vit paske tan ale. Lapot Pòl di a Timote, ne néglige pas le don qui est en toi et qui a été donné par prophétie, par l'imposition des mains de l'assemblée des anciens. L'apôtre Paul dit à Timothée, ne néglige pas le don qui est en toi. Lè nou vin jwenn Jezi Kris, nan moman nou batize a, Bondye ban n plizyè kado. Premye kado l ban nou, lè l fin padone peche nou, li ban nou le cadeau du Saint-Esprit. Sentespri a vin pran plas li anndan. Men a tout moun sa yo, le Seigneur fè kado youn ou plizyè don pou y al mete an pratik nan rann sèvis anndan legliz la. Nan Women chapitre 12, nan 1 Korentyen 12, nan vèsè 7 la, li di ke Bondye bay chak moun yon don pou l'édification de la communauté, l'édification des saints. Don pa m nan, Bondye pa ban mwen l pou m monte lestomak, men l ban mwen l pou m beni w. Don pa sè Widlène nan, l pa ba li l pou li, li ba li l pou nou. Don pa sè Charitable, li pa ba li pou sè Charitable, li ba li l pou nou. Men, si m pa mete don m nan an pratik, mwen fè legliz la kisa? Tò. Merci beaucoup. Mwen fè legliz la yon tò. Ou sonje, Timote te ka gen anviwon 16 an. Lè ansyen nan legliz List a Dèb di, misye se yon bon ti nèg. Pran l, fè konpayon ministè w. Timote nan laj sa a, men Timote pa t ko janm sikonsi. Paske manman l se jwif. Pòl pale a Timote, di l pou w kapab preche a moun jwif yo fò ta sikonsi. Timote dakò. Ansyen yo fè enpozisyon dè men sou Timote. Alò, gen moun ki di se a Efèz enpozisyon dè men an fèt. Mwen, m plis kwè l te fèt a List e Dèb. Paske nan tèks lan, li di pa pwofesi. Sa vle di pwofesi, Timote jèn, men pwofesi ki tan di ki don Timote pral egzèse dans l'avenir. Epi vwala ke Pòl kite Timote a Efèz, mete Timote nan yon anviwònman pou li mete an pratik don Bondye te ba li la, e poutan on dirè ke Timote ap fè ti timid, l ap fè ti rale kò l dèyè. Epi lapot Pòl di, mon fils Timo, ne néglige pas le don qui est en toi. La pa bon? Kesyon don an, mo a nan Nouvo Testaman, li parèt 17 fwa. Charisma oubyen charismata, 17 fwa. Men 16 ladan yo, se Pòl ki te itilize yo. Youn, se lapot Pyè nan 1 Pyè 4, vèsè 10. Don sa yo, ou jwenn yo nan Women 12, ou jwenn nan 1 Korentyen 12, ou jwenn nan 1 Korentyen 14, e ou jwenn nan Efezyen chapit 4 apati de vèsè 11 la. Men, mes chers amis, gen anpil moun dans le ministère oubyen dans certaines écoles, yo neglije les dons de Romains 12, les dons de 1 Corinthiens 12, 1 Corinthiens 14, y ap pale des cinq dons du ministère. C'est une erreur grave. Il n'y a pas que cinq dons du ministère. Il y a beaucoup de dons du ministère. Il arrive qu'en Éphésiens, l'apôtre Paul a cité cinq. E sa k nan Women yo? E sa k nan 1 Korentyen yo? Poukisa? Yo pa don ministè? Yo se don ministè. Nou pa konnen ki don egzakteman Bondye te bay a Timote pa pwofesi a. Men lè n ap gade kontèks la Pòl ap pale la, èske se ta don de l'enseignement? Nou pa konnen. Èske se ta don d'exhortation? Nou pa konnen. Èske se ta don ke Women mansyone a, don de prézidans, don de dirije? Nou pa konnen. Men, li sanble se don Timote genyen an, li pa gen anyen pou l wè avèk mirak. Paske si Timote te gen don Timote a, se te don mirak, legliz Efèz pa t ap ba l pwoblèm, paske yo t ap dèyè kisa? Mirak. Men, don Timote a gen plis sanble avèk yon don d'enseignement oubyen yon don d'exhortation. Kite m di w, mes chers amis, nan tout ki la, pa neglije don Bondye ba ou a, tande. Lè w pa fè sa Bondye ba w fè a, ou fè legliz ou soufri. E lè w pa fè l volontèman, ou peche. Ou konnen sa Bondye ba w kòm don, ou chwazi pa fè l, o mwen menm m p ap fè anyen legliz. Gen moun k al pi lwen. Dat m legliz sa m te jwenn. M p ap fè anyen. Enben, ou konn sa k pase? Ou kab echwe. Lapot Pòl di ke ce don a été donné à Timothée par prophétie. Nou pa konnen vrèman ki lè ni ki kote, byenke m panse se ta Dèb ou a Lis, men tèks lan pa di li, e ansyen yo, yo te enpoze sou Timote, men un fait certain, don sa a, se pa pwofesi ke Bondye te revele ak Timote, men don ke l ba li. M panse Timote se yon nèg ki chansye anpil. Ou pa kwè sa? Pou ta wè pou Bondye ta di w, men ki don m ba ou. Anpil nan nou la, yonn nan gwo kesyon nou poze tèt nou, ki don m gen, pa vre? Men m toujou di w ke lè w pa konn ki don w genyen, sa w ka fè a, fè l pou Bondye. E w ap wè ti kal pa ti kal, w ap jwenn pa w la. Men pa fè menm jan avèk yon bann levanjil. Konprann, vin pran ti mès chak dimanch. Epi kan yo di amèn, yo ba lanmen a de twa moun ki pi pre, paske y ap pwofite pou retire ti kò yo. Epi yo ha! Epi yo la pou dimanch ankò. A pa bon? Fò w fè yon travay pou Bondye. Fè yon travay pou Bondye. Pa di, o, m pa, bagay, m pa pral fè sou moun legliz, sesi, sela, bagay, konprann, m pè. Sa w pè a? Pou lòm w ap travay? W ap travay pou Dye. Vin travay pou Dye. Pa di mwen menm, mes ongles sont ceci, konprann, mes mains sont cela, je ne peux pas. Travay pou Dye. À la gloire de Dieu. E Timote te jwenn don pa l la, kòman? Non sèlman pa pwofesi, men se te lè ansyen yo te fè enpozisyon dè men sou Timote. Enpozisyon dè men se yon bagay ki pwisan. Men se pa yon bagay ou dwe pran alalejè, nou pral wè sa nan jou k ap vin la yo. Paske ou pa dwe enpoze lèmen a nenpòt ki moun. La pa vre? Se yon bagay ki di, wi. Pou fin enpoze men sou yon moun pou ministè, epi apre 10, 15, 20 an, ou wè menm moun sa a pa nan ministè ankò. Bagay ki di anpil, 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 anpil. E m gen enpresyon sa te rive Pòl. M gen enpresyon. Paske m ap mande m, Alexandre, Hyménée, nèg sa yo, èske Pòl se pa t Pòl ki te òdone yo? Konprann? Men èske se pa paske Pòl konnen danje ki gen nan sa ki fè l di, m ga non prese poze men sou pyès moun. Sou pyès moun. Donk, atansyon, en. Men un fait certain, gen yon pwisans nan enpozisyon dè men. Nan Nonb chapit 27, vèsè 18 a 23, nou jwenn ke Labib rapòte nou ke yo te konn fè enpozisyon dè men pou mete o sèvis de Letènèl lè sakrifikatè, lè souvren sakrifikatè. Sa di ke se te yon seremoni ekstraòdinè. E kite m di w, tout seremoni òdinasyon m patisipe, menm seremoni dasèmantasyon ke m sot di w m sot nan yonn la talè a, se bagay ekstraòdinè, toujou beni. Swa nan mesaj yo, swa nan temwanyaj yo, swa nan sa k ap fèt lan. Depi se pa bagay abolotcho k ap mache e òdone yon bann moun kòmsi pou vin fè moun rele pastè, e poutan ki pa sèvitè de Dye vre. Men lorsqu'une personne est appelée par Dieu, epi ou la kòm temwen, ou la kòm patisipan nan òdinasyon, se yon bagay ekstraòdinè. Frè m ak sè m yo, kite m di nou. An nou mete an aplikasyon don ke Bondye ban nou. M t ap rayi pou m rive nan syèl la, epi pou m ta tande Bondye di, Salonik, m te ba w 10 don, se yon sèl la w te fè, wi. Oubyen m te ba w yon don, ou pa fè l non. M t ap rayi tande sa. Hein? M t ap chache twou met tèt mwen. Sèten. Men frè, men sè, se yon privilèj li ye pou sèvi Letènèl. Tout sa w ka fè pou Letènèl, o non de Jezi, fè l. M ap li de dènye vèsè yo, men n ap repran yo semèn pwochèn. Li di, Occupe-toi de ces choses. Sa di, pran bagay sa yo o serye. Donne-toi tout entier à elles. Sa di, pa fè neglijans. Pa pran travay Bondye a la lejè. Men pratike yo. Pratike yo. Epi l di Timote, dekwa pou pwogrè w ka vizib a tout lòt yo. Epi l di alafen, veille sur toi-même et sur ton enseignement. Persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. M pa vle prese avèk vèsè sa yo, n ap pran yo semèn pwochèn. Men n ap di w jodi a, Bondye te pèmèt pou nou te wè ansanm, lè kote lapot Pòl di a Timote, déclare ces choses et enseigne-les. E lè w ap preche la parole de Dieu, toujou bat se la parole de vérité. E toujou bat pou fè l par amour. Pa plezi, kòmsi se yon plezi, se yon privilèj pou w ap fè yon bagay pou Letènèl. E li di Timote, pa kite moun meprize jenès ou. Sèlman ou dwe se yon modèl. Li bay senk domèn ke Timote dwe se modèl. Timote dwe se modèl ak bouch li, an pawòl. Timote dwe se yon modèl ak konpòteman, jan l aji. Timote dwe se yon modèl an amou, sètadi Timote dwe vrèman bay kòman kretyen renmen, renmen moun. E Timote dwe se yon modèl an fwa ke nou te pale de an lwayote. Kòmsi ou pou Jezi, ou pou Jezi nèt, pa gen moun k ap fè w bay Jezi kouto nan do. Epi, an pirte. Donk, e li te di Timote, jiskaske l vini, pou Timote kraze bèt li. E m ap di w, kraze bèt ou. Paske nan kraze bèt ou, w ap konnen egzakteman kòman pou fè travay Lesenyè. M ap priye pou n tèmine, epi m ap desann pou m pran kesyon nan men nou si nou gen. Seigneur Dieu, merci pour ta parole. Mèsi paske ou ban nou privilèj sa a pou n di de mo pou ou. Sensèman, m konnen m pa merite l, men m vrèman kontan pou gras sa. E Senyè, n ap mande w tanpri, mwen menm sèvitè w, ede m ka fè travay ou a jiskaske ou vin chache m. Senyè, beni nos frères, nos sœurs qui étaient là avec nous en présentiel. Bénis nos frères et sœurs qui étaient avec nous à travers nos médias. E n ap mande w, Papa, souple, ede yo ka pran a kè travay ke y ap fè pou ou, kote y ap fè l pou ou. Ke se swa nan yon legliz anba pay kokoye, oubyen nan yon legliz ki fèt an ivwa, an ò, ke se swa an Ayiti oubyen a leksteryè d'Ayiti, ke yo fè tou pou ta glwa. Nou mande w gras sa yo, o non de Jezi. Amèn.